Yon gwo gwo salitasyon a chak moun. Byenvini nan videyo sa. Nou tout ki la konn Kolonèl e nou konn tande mizik li, men èske w te konn istwa l, kote l sòti pou l rive nan yon nivo menm gwo atis ameriken ap mande l fè mizik? Nan videyo nou pou jodi an nou pral rakonte w istwa Kolonèl, kote l sòti, pakou l nan mizik e bif li avèk The Plug. The Plug ou pa ka konpare w avè m. E kisa l ap regle pandan l rive Ozetazini an. Si w renmen jan de videyo sa yo, abòne kounya, like videyo sa, epi pa bliye al swiv mwen sou Instagram, n ap jwenn lyen an nan premye kòmantè a. San m pap di anyen ankò, ann antre nan videyo nou pou jodi an. Kolonèl se yon atis ki leve nan geto e ki simonte anpil obstak nan lavi l. Vrè non l se Jean Emmanuel Jeudy. Li fèt 18 jiyè 1990 a Kriswa nan Pòtoprens. Men li pase plis jennaj li a Fò Nasyonal avan menm li te vin enstale l nan zòn natal li. Li se dezyèm pitit manman l, li gen yon grann sè e yon ti frè, e li gen yon pitit fi ki rele Jean Emmanuela. Men domaj li pèdi papa l e li ta pral arive pèdi manman l lè li te gen sèlman 26 an. Bon, manman m mouri, papa m mouri. Se vrèman tris lè ou pèdi paran w ki chè pou ou. Men li ta pral simonte obstak yo e kontinye bouske lavi. Li tèmine etid klasik li e li te pase nan kèk lekòl tankou René Descartes, Blaise Pascal, Classique de Lalue ak kèk lòt ankò. Y ap di m fè gwo lekòl, René Descartes, Blaise Pascal, Classique de Lalue, ou konprann? De lòt m pa konnen tou paske gen de pafwa m te vin varye, chak 3 mwa m kite lekòl la, m al nan lòt lekòl mwen menm e game m ap fè. E li te pran fòmasyon an montaj videyo nan Alliance e Roody Roodboy youn nan gran chantè nou genyen te kondisip li nan epòk sa. Aprè mizik, m di w sa, m al, m te aprann montaj videyo nan Alliance ansanm avèk Roody Roodboy, m te gen yon pwodiksyon ki rele High Level Prods. Premye videyo m se mwen ki fè l avèk Young Wizo. E Kolonèl pa sèlman yon rapè, li se yon aktè tou, li fè pati atis ki te jwe nan fim Vakans lan ki te pwodui pa Bigo. Bebe, swa ou ban m kle an m kite kay la. Pou w fè non nan milye mizikal ayisyèn nan, fòk ou batay anpil e fòk ou entelijan. Se sa k fè, ou ka chaje talan, men depi w manke entelijan, ou ka pa janm fè siksè. Byen rapid, ann antre nan karyè mizikal Kolonèl. Kolonèl te kòmanse rap depi an 2001, lè sa li te ka nan 10 an, 11 an, e li te renmen freestyle nan lari anpil. M ap rap depi an 2001, men m te kòmanse ap freestyle bò lari, di yo di e moun fou m ye. Ou konprann, ou ka rele m la, ou di Kolonèl fè on ti rap pou m bon ti rap, men ou pa t janm konnen repetisyon m ap fè. Men se gras ak yon zanmi l ki ta pral motive l e ki ta pral fè l konnen li ka chante, li ka vin yon gran atis. Jiskaske aprè yo ta pral kreye pwòp gwoup yo ki se Eksplozyon. On kouzen m ki vin lakay mwen, l di, yo man, jan w funny man, ou gon bèl vwa, ou ka chante. M di misye kijan m pral fè chante la frè. Misye di men ki jan papa. Kounye a nou fè on ti gwoup ki rele Eksplozyon. Kòmansman, Li ta pral sòti de mizik ki pa t fè siksè, men li te toujou ap travay. Youn nan estrateji li ta pral anplwaye, nan chak mizik l ap sòti, li site non zòn kote l sòti an ki se Kriswa. Ann tande kòman l fè vin gen non sa ki se Kolonèl Chèf Kriswa. Paske Kriswa se yon blòk m mete anlè antanke blòk mwen. M kòmanse ap evolye nan mizik mwen, m ap fè bèl mizik kounye a moun yo di ou menm, e ou ka fè Kriswa parèt, ou te mèt rele tèt ou Chèf Kriswa e moun zòn yo di ou menm e Chèf Kriswa. Sa vle di e moun zòn nan ki ba w e tit sa. Kounye a m tou rele Kolonèl Chèf Kriswa. E akoz de non sa li te vin genyen an, li ta pral sòti yon mizik ki titre Kiyès ki chèf? E mizik sa ta pral fè hit aprè kèk ane. Kiyès ki chèf? Kolonèl, lòt la di chèf, li pa ka djèl. Li te sòti yon mixtape ki te gen 15 mizik sou li ki te titre Leve Nivo. E youn nan aksyon li fè ki ta pral fè anpil moun gen zye sou li, se kote li te joure yon DJ, Pèt manman w dò. Aprè aksyon sa, li ta pral jwenn plis popilarite e kòmanse kolabore ak anpil gwo atis nan Etchenn-May lan. Tankou Roody Roodboy, Mechans-T, Izolan, PIC, Baky ak anpil lòt atis. Li ta pral jwenn èd Miami Boy, youn nan nèg ki ede l anpil ekonomikman. 5 novanm 2023, li ta pral sòti premye albòm li, si m pa twonpe m, ki titre Innovation Update. E li te gen yon atis ameriken sou li ki se Rich the Kid. Ann tande Kolonèl kòman li te fè rankontre avèk Rich the Kid. On bon lè m wè m rete m wè Rich the Kid follow m. Lè m gade m tcheke m wè e bon Rich the Kid la m di oh. Mete misye pou Kounya mwen menm m fon zanmi m, m fon zanmi m fon ti videyo pou mwen. Pou m di diri, oh wè Rich the Kid follow Kolonèl, n ap bòykote Kolonèl. Kounya misye fè l. Kounye a m poste videyo a. Landemen si Dye vle m gade m wè misye di m let's work. Epi tou m wè misye voye nimewo telefòn li ban mwen. M panse e jwèt. Kounye a m save li, m rele misye. M wè misye reponn, m pase l yon kòl videyo, m wè e bon misye, m fè yon screenshot pou lepèp. Byen evidaman depi w se atis ap toujou gen ti bif. Ebyen li ta pral nan bif ak The Plug, youn nan pi gwo trapper ayisyen. Nou pa konn vrè rezon bif lan, men bif lan te rive trè lwen. Anpil menas te fèt, zam te rale, etc. Ban m di w, ban m di w frè, mwen menm menm, M se sèl atis ki pa fistre pou pyès atis. The Plug son ti piti kap vini, li fè hit lan gwoup. But The Plug ou pa ka konpare w avèm. Ou son bèl atis wap travay wi, men pa met tèt ou avèm pou sa m gentan fin fè lan game nan deja man. Ki hit solo ou fè man? M pa bezwen lan bif avèw, ou wèm konn wèw lan lari m toujou baw, m baw kouraj m di w travay man. Ou pa nan nivo m man. Ou ka ap rap wap travay men ou poko nan nivo m, m pa ka di m nan nivo Topson G. M pa ka di m nan nivo Izolan G. Ou wè ou menm wap travay gade ou menm ou tankou ou moutre m ou gen talan ou fikse de siksè m G. Sa m di de Rookman. Talè, talè, de plug, de plug. Kite misye fin pale apre sa w a pale. Kite misye fin pale apre sa w a pale. Talè, prefere w travay pou siksè w G. Ou pa bezwen, e pa bif non man. Ou pa ka konn siksè m man. E pa bif yo ye non, e bèl mizik pou fè man. Sa m di de ou. Kareman ou di konsa, ou di konsa, ou di konsa e komedyen m ye. Ou konnen m pa komedyen m ye, ou konnen m danje lan rap. Ou konnen m strong G. E mete m kanpe sou stage avè w m ap efase w G. Ou pa, tankou ou pa gen knowledge mwen G. Ban m di w, ou fè de tit, gade, wè ban m, wè ban m di w dènye pawòl. Ban m di w dènye pawòl frè. M pa vin fè bif avè w, ban m di w pou dènye pawòl frè. Tande, wè, ou plis parèt, ban m di w, antanke ti jèn k ap vini, ou plis parèt, ban m di w. Yo, ou fè m vin fè live pou ou deja, wi. An pou souye, men. Pandan w ap di w pa fonksyone avè m nan. Pandan se tan m ap felisite w, ou menm ou panse w ka gabyalize, manti. Vin fè live pou mwen, ou pou si nego ye, men. Vin fè live pou ou nan Karayib, ou di w pral bay machin, ou kenbe machin nan. Ou kenbe machin nan vre bro. Ban m di w, Ou panse w gen vitès? Mesye, m pa kraze live la, m pa kraze live la non mesye. Ban m di w, ban m di w frè, ban m di w. E pa, ban m di w, pa moute figi w, ou pa konnen G. Ou visye, ou pa bon, li pa bon. Kisa m fè? Kisa m fè? Fò respekte nèg menn. Ou wè Pidou sa di m poze, Pidou sa di m poze paske w pa bon menn. Ou pa fucking bon menn. Kisa m fè? Gyèt manman w menn. Mesye, nou pa ka fè sa non mesye. Nou pa ka. Brèf, aktyèlman la misye Etazini gras ak yon pwogram Prezidan Joe Biden te mete sou pye. Ak anpil pasyans, kolonèl te arive bon nan 500 konbyen jou yo. Ebyen, pandan l rive a, li kòmanse ap fè anpil koze, li fè rankont avèk Rich the Kid epi Lil Tjay. E li te antre nan geto Indianapolis e nèg yo te ba l anpil respè. Indianapolis, depi w vini n pran chèn ou n pran bous ou, nou pran tenis ou, n pran tout bijou w posede. Ou wè depi e kolonèl, li respè. Nou ta pito ba l bous jou ke n pran bijou. Ya heard this is DP Dre, welcome to Indianapolis. E li gen anpil pwojè mizik k ap vini tankou. They know I'm gonna get mine, I'ma get this money. Every day I stay my grind, they can't take this from me. Bagay se kout frèt, kontinye fè byen. Bagay imilyasyon, kontinye fè byen. Misye renmen ti fanm nan a tout kè, li kache l pou nou pa ka wè l. Li konn mache. Depi lontan, Kolonèl te fè konnen se atis entènasyonal li ye. Kounye a, l ap fè mizik an anglè. Nou espere atis la rive pi lwen ke sa. Se la nou mete on fen, pa bliye al swiv mwen sou Instagram, n ap jwenn lyen an nan premye kòmantè a. Babay tout moun, randevou pou yon pi bèl videyo.